Pou nou, lapolis se pou nou. Ou wè sa ameriken kanpe la, kote ki lapolis sa la? Pou nou menm non. Bon, yon konba rete yon konba. Nou la pou plizyè rezon. Premyè rezon an, se pou nou denonse diktati ke Madan Sison ap ankouraje anndan peyi a, ke pouvwa phtk ki gen Jovenel Moïse nan tèt li, ki ap etabli anndan peyi a, k ap kraze tout enstitisyon yo. Pou nou denonse kidnaping, pou nou denonse ensekirite. Nou la tou pou nou voye sipò nou bay congressman, congresswoman, senatè ki nan Kongrè ameriken an, ki deja fè solidarite yo avèk pèp ayisyen an nan konba ke y ap mennen kont diktati, kont ensekirite, kont kidnaping, kont koripsyon. Ebyen nan sans sa a, nou konnen gen 2 jou Kongrè ameriken an, an patikilye 2 komisyon afè etranjè yo ap chita sou kriz ayisyèn nan, sou mal ke Jovenel Moïse ap fè pèp ayisyen an. Ebyen jodi a, komisyon yo ap reyini jodi a nan Kongrè a. Yo gen pou yo reyini demen ankò a 3 zè, kote ke yo pral fè yon lòt seyans espesyal pou administrasyon Biden nan. Ebyen nou la pou n di yo ke pèp ayisyen tande sipò ke y ap pote nan dosye kriz ayisyèn nan e nou la pou n fè solidarite avè yo, menm jan yo fè solidarite avè nou, pou nou ankouraje yo nan konba ke y ap mennen an. Paske nou konnen pouvwa kriminèl phtk gen anpil lòbi ke y ap fè, non sèlman o nivo de administrasyon amerikèn nan bò kote Biden e vis prezidan Kamala Harris, e yo gen kongrè, yo gen lòbi tou ke y ap fè o nivo de Kongrè a. E nou menm, nou vin la a, tout militan angaje, lidè de baz, dirijan, pou nou di nou konprann ke batay ke ansanm congressmen, congresswoman sa yo ap mennen, nou di yo ke nou solidè avèk yo pou yo pote kriz ayisyèn nan jiskobou pou n kapab derasinen kidnapè, derasinen ensekirite, derasinen diktati nan tèt peyi a. Se nan rezon sa ki fè nou la, n ap fè sitting sa jodi a pou n di yo ke nou solidè ansanm avèk yo. Jodi a, li enpòtan e pou n di pèp ayisyen an, e batay n ap mennen an, se batay kont tout yon sistèm. Nou konnen lè e bann moun sa yo ap fè enjerans nan peyi a, se mas la ki ap soufri. Lè Sison ap fè enjerans nan peyi a, se moun Lasalin yo, yo fè masak sou yo, ki pa jwenn jistis. Se sa k fè jodi a, nou vin devan anbasad amerikèn, nou pa vin goumen, nou pa vin di anyen, men nou vin denonse. Paske jodi a ou wè lapolis tounen yon fòs de represyon kont popilasyon an, li pa pwoteje sèvi ankò, men nou vin denonse e madan Sison, madan Lalin ki pran e peyi a kòm aryè kou yo, k ap fè lajan sou do pèp la, k ap fè lòbi pou Jovenel Moïse, e nou di madan Sison nou pa rekonèt li ankò nan peyi a, n ap di administrasyon Biden nan pou yo voye pran madan Sison prese prese, paske tout sa k ap pase nan peyi a, masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo, masak Kafoufèy, se madan Sison ki responsab li avèk tout ekip PHTK a. Se sa k fè nou menm, antanke militan angaje, e nou vin devan anbasad la pou n di batay la p ap kanpe, madan Sison pa gen plas li, mobilizasyon p ap kanpe nan peyi a. Mèsi anpil. Gen dwa pou n viv tankou moun tou. Pou nou di ameriken, Core Group, e OEA, Depatman Deta, fòk yo bay peyi a yon chans. De 1915, yo kenbe nou anba bòt yo. Yo met bòt yo sou nou. Yo met bòt kolon an sou kou nou. E se menm kolon nasyonal yo, yo mete anfas moun anndan popilasyon an pou oprese yo. E nou menm kòm moun ki konsyan, sitwayen ki konsyan, nou estime l nesesè, nou estime l enpòtan pou nou kapab vin idantifye vrè ènmi nou an, ki se anbasad amerikèn, ki se gouvèneman ameriken an, a chak fwa pèp ayisyen an pran responsablite pou ke yo bay tèt yo yon lòt direktiv, ebyen ameriken kanpe, l ap kreye twoub, l ap kreye enstabilite, l ap kreye divèsyon anndan popilasyon ayisyèn nan pou nou pa kapab jwenn vwa pwogrè, pou nou pa kapab jwenn vwa demokrasi, pou nou pa kapab jwenn vwa kote ke pou nou reyòganize, refonde Leta. Ebyen se sou baz sa a, nou menm nou toujou estime l nesesè e enpòtan pou ke nou idantifye vrè ènmi nou yo, se enperyalis lan ki genyen nan tèt li anbasad amerikèn, gouvèneman ameriken an, depatman deta, Core Group ki sèl nan yon sèl peyi yo vini yo fè sendika, yo pa respekte nou, yo fè sendika, yo fè yon asosyasyon mafyez pou yo kapab dechèpiye tout resous peyi a. Jodi a, nou vin di pou tout peyi zanmi Dayiti yo, pou yo ranfòse solidarite avèk pèp ayisyen an ki twouve l nan yon sitiyasyon gravman grav kote demokrasi a li totalman menase, se yon diktati fewòs rejim phtk a ki genyen sipò anbasad ameriken, ki gen sipò gouvèneman ameriken an vin tabli nan peyi a pou yo kapab dechèpiye tout sa nou genyen kòm resous. E youn nan eleman ki pèmèt yo ap kore Jovenel Moïse jodi a, se paske gen yon ansanm de resous anndan minrè anndan peyi a, gen yon ansanm de resous enèjetik anndan peyi a. Ebyen, nou kapab wè genyen kolon nasyonal yo ki genyen nan tèt li, ann di APèd, kote ke yo deklare yon ansanm de pati anndan peyi a zòn franch. Ebyen, zòn franch sa yo, se zòn ki kapab pwodui, se zòn ki genyen rezèv an minrè, se zòn ki genyen rezèv an nò. Ebyen, sou baz de pwospeksyon ki te fèt, yo te deja etabli zòn sa yo kòm de zòn de rezèv anndan peyi a. Ebyen. Donk, jistavan nou reponn kesyon an, n ap di ke nou menm, nou reprezante pitit esklav yo ke Papa Desalin te di, e moun ki soti ann Afrik yo, kisa nou menm. n ap kite pou yo. Donk, c'est une façon pou nou di ke ansanm avèk anbasadè ameriken an e lòt peyi ki ap sipòte Jovenel Moïse yo, nouzòt, nou p ap pè pou nou mouri pou libète nou. Nou menm, nou konnen yo abitye tiye de lidè ki konn ap pran koz mas yo, ki gen lanmou pou bout tè sa a, tankou yo te fè l pou Chal, yo te fè Chalmay Peral li. Men nou menm, nou di, nou p ap fè bak, jodi a, nou vin pa rann nou kont ke Ameriken, li kanpe kont bonè popilasyon ayisyèn nan. Ameriken, li ap apiye diktati Jovenel Moïse, li menm ap eseye pou li etabli anndan peyi a. Kòman pou nou ka konprann yon prezidan prèske tout popilasyon an rejte, di yo pa vle l, yon prezidan ki kowonpi jis nan zo, yon prezidan ki mete gang anndan peyi a pou teworize popilasyon ayisyèn nan, pou se prezidan sa a Lèzetazini ap mande pou al fè eleksyon pou nou. Kijan Jovenel Moïse pral fè eleksyon lè ke nou menm nou konnen anndan katye popilè yo, nou p ap ka patisipe nan eleksyon yo paske se gang k ap gen kontwòl li? Kijan Jovenel Moïse pral fè eleksyon lè ke nou konnen Konsèy elektoral la se ti zanmi l ki ladan l, donk vwa nou pral, sa nou pral vòt nou p ap respekte vre. Kijan Jovenel Moïse pral fè enspire nou konfyans pou nou kwè ke vòt ke nou menm nou pral bay la, ke li menm se li n ap jwenn. Donk nouzòt, jodi a la nou devan anbasad amerikèn pou nou di ameriken jodi a se swa l kanpe avèk nou oubyen li pa kanpe avèk nou. Nou vin denonse apui ke diferan apui ke yo souvan bay Jovenel Moïse, mepri ke yo genyen pou pèp ayisyen an k ap mouri tribò babò anba bal ke Jenèf, anba bal ke menm Jovenel Moïse sa, se alye l, se ekip li k ap touye li. Jodi a nou wè lapolis anpeche nou rive devan anbasad la. Nou menm, n ap di ke nou p ap abandone batay la, nou fenk kare kanpe la jiskaske nou menm nou jwenn depa Jovenel Moïse, paske Jovenel Moïse pa kalifye pou l fè eleksyon ni pou l rete sou.